Hello guys, welcome back nan channel la. Se Pretty Jemima ki tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Mwen konnen nou pa wè mwen pou yon bon ti tan. Mwen vrèman sorry pou sa. Mwen pa t tèlman gen tan. Mwen te busy avèk lekòl lan, avèk travay lan tou. So sa te vin fè mwen pa t gen tan pou mwen te record menm. Men mwen pwomèt nou ke m ap try pou nouvo ane sa, m ap try pou mwen si mwen ka record chak tan pou nou, mwen pa pou di chak tan, menm ke m record tou, m ap try pou mwen si m ka post yon ti jan souvan pou nou. Mwen konnen nou chonje mwen, e mwen chonje nou tou. E mwen ap tou pwofite di mèsi avèk tout moun ki te subscribe nan channel la. Pa bliye pou nou subscribe, pou nou ka gen plis moun nan channel la. Ok guys, so dènye fwa m sonje mwen te poste nan channel la, se lè mwen te fè ti vlog ki lè mwen t ap kòmanse nan nouvo travay mwen an, e mwen te fè yon videyo de sa, lè m t ap prepare mwen, e mwen te di mwen te gon story time tou, mwen te ap fè de job lan, sa k fè m te kite lòt job mwen an, poukisa mwen ale nan ti job mwen ye kounye a. So mwen ap tou di nou ki rezon ki fè mwen te kite job ki t ap bay plis lajan, epi tou m al nan job k ap bay pi piti lajan. So mwen te ap travay nan yon konpayi ki rele Amazon. Mwen te konn travay 4 jou, mwen te konn travay 4 jou m byen kwè. M te konn ap fè 10 awa travay. M te konn ap travay 7 è pou 6 è di maten. Epi nan moman lekòl la, m te ap fè l paske m te nan somè, m pa t ko ale lekòl. Lekòl potko ouvri. So, mwen te konn ap ale travay, m pa t tèlman gen pwoblèm, tout bagay sa yo. So, lè lekòl lan vin ouvri, m vin pa ka fè travay la ankò, paske l vin twòp pou mwen, li pa tèlman ban m tan pou mwen lè m nan klas, menm ke nou fè klas yo an liy, men li still, men m pa t ap kapab fè li. Paske imajine m sot travay, m sot travay a 6 è, m sot travay a 6 è di maten, epi mwen gen klas, epi mwen gen klas a 7 è. E klas, sa vin fè m vin gen klas a 7 è, m fini a 6 è. E m gen dòmi, paske m pa dòmi, epi tou klas m ap fini a midi. And then lè l fè midi, m al dòmi. Dizon pou l fè, m pa menm fè midi, 1 è, 2 è, 3 è, 4 è. Depi l fè 5 è, fò m gentan leve paske travay la e pa pou di w ke li pre lakay mwen, li yon ti jan lwen, yon 45 minit. Sa vle di l te fè 5 è, fò m te gentan leve pou mwen te gentan ale prepare mwen pou m ale travay. Epi ankò tou, li vin pa bon pou mwen, paske lè m nan travay la, mwen vin ap dòmi, mwen vin wè m pa t ka fè sa, so mwen te oblije vin kite job lan. Epi mwen te fè, lè mwen te kite li, mwen te fè yon mwa mwen pa t ale travay, m te chita lakay, rete fokis lekòl. Apre sa, mwen vin di, mwen al apply pou ti part-time job sa, ki se Wendy's. Yo te bezwen moun anpil, vrèman emergency, bagay sa yo, e lè yo te rele m, e lè mwen te ale apply, m pa menm fè konbyen tan, m fè tout bagay interview, yo te gentan pran mwen, yo te gentan aksepte mwen, m te gentan ap travay la. So, jan travay la mache, m travay nan Wendy's lan, m travay nan sandwich station nan, se mwen ki prepare sandwich yo. Lè moun yo vini order, se mwen ki fè yo. Lè yo order yon sandwich, se mwen ki fè yo, epi tou m bay yo. Apre sa, m fè yon lòt bagay anndan tou, mwen ede mete nan bag, nan sachè yo mete manje yo, ya nan bag, sachè, bay yo mete manje yo, bay moun yo. Se sa mwen fè nan travay la. Epi, pou kòb, pou peye a, yo peye 9 dola. Se 9 dola li ye. Men pa pou m jwenn 9 dola chak semèn, non. Chak 2 semèn mwen peye nan travay la. Chak 2 semèn, selon de jan awa ou gen, selon de jan yo mete w pou travay la. Donk mwen, mwen te konn travay 5 jou, mwen te konn genyen sèlman 2 jou off. Men m konn travay 5 jou, m konn fè yon 300 dola yo. M konn fè yon 400 dola yo, men akoz ou konnen isi, yo pran taks, so yo pran taks nan lajan an ki fè m vin end up avèk 300 dola yo. Men lè m te nan nouvo job lan, m te konn fè anpil lajan, m te vrèman renmen li. Men nan ansyen, nan lòt job la, m te konn fè yon 500, non, yon 300, non, yon 600 dola yo, men akoz konnen yo pran nan lajan, yo pran taks, so li vin fè yon 500, yon 500 dola yo bagay sa yo chak semèn. Se pa 2 semèn lòt job lan menm, se chak 2 semèn yo fè, chak 2 semèn yo ba w ti 300 dola nan men w. Men m pa travay tankou, lè m ale travay, m pa fè 10 hour tankou jan m te konn fè pou premye job mwen an. M fè sèlman 4 ti grenn awa, epi pou m ale lakay mwen. M ale 4 è, tankou m ale a 4 è pou 8 è. So, 4 ti grenn awa. Lòt la menm mete 7 è, 6 è, 7 è pou 6 è di maten. So, se sa fè, mwen te konn ap fè anpil lajan. Kounye a la, mwen kite gwo lajan, m al nan ti lajan. E pa mwen ta vle sa. E pa pou dwe sa m ta vle, men se lekòl la ki vin fè mwen nan tout bagay sa yo. Men mwen pwomèt, depi mwen fini lekòl la, mwen ap tounen nan travay la back, paske mwen ap tounen ladan li. Paske ou fè anpil lajan, kiyès ki pa ta vle fè anpil lajan? Pou rete nan ti fast food, moun yo anndan, yo vrèman maledve anndan. Men mwen menm, mwen pa, tankou, mwen pa, like, jan m te ka di sa, mwen pa nan griyen dan avèk yo, m just fè travay mwen. Depi ou pa fè yon ti bagay, yo gentan rele nan tèt ou. Yo mwen, yo rele nan tèt moun, moun kite, moun yo pa gen respè, se moun nwa, moun ameriken sa yo, yo maledve anpil. So mwen, m rete nan mwen, m pa nan griyen dan avè yo, paske yo pale tout moun mal anndan. Menm mwen, m pa konn si yo pale m mal, men m konn wè lè y ap pale lòt moun mal anndan, m gen zanmi m konn pale mal. So, se pa yon djòb mwen ta di w m ka rete ladan, m pa kwè m ap rete ladan. M te just pa t vle rete lakay mwen lè mwen fini, lè mwen te kite lòt djòb la, m pa t vle rete, m chita lakay mwen, paske m gentan abitye avèk travay, m te vle kontinye ale travay pou m te ka fè lajan, paske pa gen moun ki pa renmen fè lajan, tout moun renmen fè lajan. So, djòb sa, mwen pa konn, sa fè m di m pa p rete ladan, mwen zong mwen, m pa ka fè zong mwen, m pa ka met anyen nan men mwen, paske yo pa dakò. Sa, kisa m te di, m te gen pou m te di ankò. So, yeah, m byen kwè, m kwè se te tout sa mwen te gen pou nou. Si mwen pa di yon bagay mwen te sipoze di, n a fè mwen konnen nan anba videyo an, nan comment nan, nan videyo an, m byen kwè mwen di tout sa mwen te gen pou mwen di. So, mwen pwomèt nou, guys, m ap fè tout jan, kòm kounye a, yo pa kite mwen ale travay chak jou, jan m te konn ap di m ap travay 5 jou an, m ale travay sèlman 3 jou, m ale vandredi, samdi, dimanch, 3 jou sa yo sèlman m travay. So, sa ap ban m plis tan pou mwen wè, pou mwen ka poste plis videyo pou nou. E mwen gen plis, mwen gen anpil videyo mwen ta sipoze fè. Men akoz de travay la, m te vin vrèman pa t gen tan pou mwen te fè okenn videyo sa yo. Men kounye a mwen pwomèt nou ke mwen tounen, m pa kwè m prale konsa jan m fè. M fè anpil tan m pa poste, m pa poste pou Christmas, m pa poste pou nouvo ane. But I'm back, okay guys? So, se te tout sa mwen te gen pou nou. M espere nou te gade tout ti videyo a, nou rive nan ti pati sa. M espere nou pote anpil moun nan chanèl lan, pou chanèl lan ka grandi, nou share videyo yo avèk zanmi nou, avèk fanmi nou, pou nou ka gen anpil moun nan chanèl lan. So, bye guys. Love y'all.